fanm, men kòman yo ye. Depi yo nan djòb, yo nan Amerika oubyen nan lòt gran peyi y ap travay, menm ke w Ayiti tou, depi moun nan ap travay, m endepandant, si yo aji fanm o fwaye pou mari yo, oh non, se esklav, se epav, non. W ap mal kanpe avèk gason k mal kanpe nan vi w. Men depi gason ba w respè, l ba w valè ak enpòtans ou, l konn sa k vle di fanm nan, w sipoze ba moun nan respè tou. Ok, li pa yon kesyon de w epav. Enben, kounya lè konsa cheri, viv sèl. Si w ap travay ou pa santi w ka fè, ou ka viv ak gason, viv pou kò w, rete pou kò w. Oubyen si w pa ka rete pou kò w. E gon bagay m ap garanti w, menm ke w ta antre anndan yon store, w ta achte 100 000 fobwa, li p ap ka reprezante yon gason. Jan sa bèl lè w kouche sou do epi de pwent tete w a met sezi, fobwa ka woule tete w. Hein, jan lè w ap vini, w anni pa pou kenbe de pekto moun nan pou 12 janvye ap pase sou ou ap vini. Ou ka fè sa? Fobwa w la ka fè sa? M te kwè lè w ap chache mwayen kenbe l l ap pèdi anndan w. Sispann ranse tande medam.